pa blofè? E pa avè w m te gen randevou talè a blofè? Mwen menm? Mwen menm, ou rekonèt mwen? Kòman n ap jere sa menm? Ebyen pa gen pwoblèm. Ou konnen moto m an pàn la, m pa gen machin. Men sa m ap fè, m prale nan estasyon, m ap pran moto, m ap rive kote w kounya. Oh! Baby. Cheri. Ah baby! Pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Se bòs travay la ki te rele m cheri. Pou travay wi bebe. E mwen menm, kilè w ap gen tan pou mwen? Ah cheri, e pa tan m ap ba w la? Tan w ap ban mwen, pandan m ap pale avè w pou deplase, lage. Sa mwen, sa mwen la bebe. M pa nan jwèt. Chay, m bezwen pale avè w, epi se lè sa w ap di m konsa ou pral nan travay, patati patata. Cheri, konprann mwen. M konprann ou, men. Travay. M dakò. Ou pa bezwen lajan? M bezwen lajan, men. Bebe, fò m ale, fò m ale. Konprann? Baby, please, pale. Kite m al travay non. Bebe. Cheri, m ap gentan. Lage m al travay, cheri. M al travay, bebe. Al lakay ou, al lakay ou. Ou konprann sa m di w la? Fòk m al travay. Se pou mwen travay, bebe. Ok, cheri. Oh, mi amor! Dat nou pa wè, baby. Sa fè lontan, wi. Ah, sa fè bèl, wi. Eskize m, lefètke m ap resevwa w deyò, m pa t konn si w t ap. Non, sa pa anyen non, men se bezwen m te bezwen w, m te ka esplike w yon bagay. Sa k pase, fòk ou rezime paske m gentan an reta. Ebyen, kòm ou di m ou prese, m pa konnen. Men m twouve w enpe tris, sa w genyen? Ah, mennaj mwen k ap ban m pwoblèm, pitit. Li pa janm gen tan pou mwen, cheri, li pa janm gen tan pou mwen. Chak lè m ap pale avè l sou kesyon de travay, bòs li ap rele l, patati patata, bagay sa tèlman ban m pwoblèm. Non, pa kriye sista, ou pa bezwen kriye. Ban m di w, li twonpe w? M pa konnen si l ap twonpe m, men l pa janm gen tan pou mwen. Chak lè m rele l nan telefòn oubyen m ap pale avè l, se lè sa bòs li ap rele l, bagay sa. Men cheri, se travay li pral travay. Men, fòk l pran tan pou mwen tou pou m ka pale avè l. Ban m di w kòkòt, ki desizyon nan ka sa? M pa konnen, bon, ti zanmi l ap toujou ap pale avè l. Martous, ou konnen m pa renmen stil sa. N'est-ce pas? Souple, epi pale avè m, pa pale avè m sou ton sa. Ban m di w cheri, w ap rele mennaj ou, w ap met mennaj ou chita. W ap dyaloge, paske dyalòg se baz tout relasyon. W ap pale ansanm avè l, fè l konprann. Ou bezwen ti pwen. Tande kòkòt, ou konnen m pral travay, m p ap ka rete twòp non, w a pase kote m pita epi n ap pale. N ap pale pita. Pita ou mèt vin kote m tande. Dakò. Bonswa. Kòman w anfòm? Sa pe ale, mèsi. Tout bagay byen? M kontan wè w wi. Mèsi. Depi lè m te wè w la, m panse m pa t ap wè w ankò. Ebyen, m toujou nan zòn nan, se ou menm m pa wè. Vrèman? M kontan wè w. Mèsi. Ou vrèman bèl. Men sa k pase, m wè figi a yon ti jan, m pa konprann sa k pase. Ebyen, w konnen, tanperati a fè cho. Vrèman? M panse ke m te pale avè w dènyèman, m pa konnen kisa w panse de sa m te pale an. Sa m panse, m bezwen yon ti tan tou piti. Ou bezwen yon ti tan pou reflechi? Toujou? Wi. Antouka, kòm ou di ou bezwen yon ti tan pou reflechi, m pa konnen. E m ap ba w yon ti tan pou reflechi, epi aprè w a fè m konnen. Kòm ou gen nimewo m, w a rele m, tande? Ok, dakò. N ap pale. M kontan wè w. Ya, bye. E pa blofè? E pa avè w m te gen randevou talè a, blofè? Mwen menm? Mwen menm, ou rekonèt mwen? Sa k pase la? Esplike m non, m pa konprann non. M ap poze, m ap kalme. Cheri, m pa konnen non, al fè wout ou wi, limenna. Kote m konnen w? Kòman pou m al fè wout mwen an? E pa apèn sot pale avè w nan telefòn nan, ou di m konsa pou m vin jwenn ou? Poukisa w fè m sa? Kilè? Se chans m pa gen. Ki kote? Ou pa gen chans? Tout sa m fè, tout sa m fè. M pa konn limena kola kache a. Ok, vin, vin, vin. Vin non cheri. Sa gen limena.